asepte Jezi. Jezi se sèl moun ki gen solisyon, se li menm ki bay lapè, se li menm ki konn geri malad. Vini non frè m, Kris ap rele nou, pa gen tan ankò, jou a prèske rive. Twonpèt la prèske sone. Kisa ou rete ap fè deyò a toujou? Pa gen tan ankò. Li di, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Pa rete deyò a. Konn Jezi, se sèl li menm ki kapab sove. Se li menm ki kapab fè tout bagay. Nou wè kòman Moyiz li t ap preche levanji. Jodi a frè m, zanmi m, sèvitè, zanmi, zanmi pa m, ou ka akòde m yon minit silteplè? Anhan. Ke Jezi Kris renmen w. Li di nan pawòl li, Vini jwenn mwen, tout moun ki fatige e chaje. E l ka bay repo. Se sèl moun ki konn bay repo li rele Jezi. Prezidan an pa ka bay repo. Ou wè m gen chay sou mwen frè m. Ou pa gen, e pa de chay sa n ap pale a. Dakò? E pa de li n ap pale. Sèl bagay ke m ka di w, e Jezi li menm, li gen yon sipriz pou ou si w asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Pale sa w bezwen pito tande. Se pou sa w rele m la? Se pou sa m rele w. Jezi renmen w. Ou pa konn si se pa jou pa w la. Jezi renmen m. Ou konn konbyen w genyen. Ou pa konn konbyen w rete. Byen petèt sa ap se jou pa w la sèvitè. Chak jou m tande n ap di Jezi renmen moun Jezi. Ou pa wè moun Jezi renmen yo? Ou pa wè yo? Li renmen yo. Jezi, ou pa wè moun Jezi renmen yo e pa ti Donald Trump yo. Non se pa moun sa yo. Jezi renmen m. Konbyen fwa w fè aksidan lari an? Konbyen fwa m fè aksidan? Konbyen fwa w malad? Frè m, m prale wi. Sèvitè, yon sèl bagay m ka di w. Yon sèl bagay ke m ka di w. Gen bagay ki ka fèt nan lavi w e w ap wè l e w ap konprann li, kisa Dye ka fè pou ou. Sa w vle m fè pou ou menm? Anyen. Selon sa m ta vle w fè, ke w dakò, ke w di m, ke w vle asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Aksepte kisa w di? Jezi ki te mouri sou labwa di kalvè pou peche mwen menm avèk ou. Aksepte Jezi w di wi. Ya. Alè, ou fèk rantre nan mond sa oubyen? Ou gen nan lòt planèt ou ye oubyen sou latè? Sèvitè, e eskize m si m di w sèvitè, pou mwen menm kounye a la ou gen tan sèvitè ou gen tan òm de Dye. Sa k fè sa? Dakò? Kisa ou vle fè? Nou pa gen pwoblèm. M ka toujou ansenye w lapawòl e pou w ka konnen kiyès yo rele Jezi a. Ban m di w yon bagay, wè nou menm, chak jou, n ap bare m sou wout mwen, anmède m, yon kesyon de Jezi, kesyon de Jezi. M ap fè nou rete wi. Ou pa ka fè pitit Bondye rete. Nou pa konn moun, n ap moute sou moun. Ou pa ka fè pitit Bondye rete tande. Apa w ap manyen m frè m? M ka manyen w. E si mwen wè men sa, chak fwa m di le sang de Jésus li boule, li boule tout espri masonlòj, tout espri dyab, tout espri ki soti nan mond envizib. Ou poko janm konn sa w ap di a non. Wi. Ou poko janm konn sa w ap di a. Se ou menm sèvitè ki pou konnen. Sèvitè, fè yon ti poze w pou w ka tande lapawòl. Frè m pa touche m, pa touche m. Ou wè sa m ka di w? Se pran m pran jodi an. Se pa pran w pran. Se jou pa w la. Se apèl pa w la. Sa se jou pa w la menm. Ou pa konnen poukisa m rankontre avèk ou jodi a. Ke byen petèt se pou ou menm Jezi voye m vin kanpe la a. Pou w ka konnen te gen yon moun ke m deklare kounye a, o non de Jezi, tout espri ki pa espri, ki vyen de Dye, ke yo soti kounye a, ke m boule yo kounye a. M deklare kounye a menm, ke tout espri envizib, tout espri tout mond envizib, ke yo soti kounye a. Le sang de Jésus! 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 La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Au nom de Jésus. Sèvitè, deklare sa. Au nom de Jésus, le sang de Jésus. Sèvitè, sèvitè, m deklare o non de Jezi ke tout espri envizib ki nan ou, ke tout espri rasyal ki sot, ki nan ou yo, m deklare o non de Jezi jodi a, yo tout dwe kite kò sa. Kite kò sa. Ou wè sa fè m nan? Ok, m ap tande w. Ou wè sa fè m nan? M ap tande w. Li p ap ret konsa, tande. L ap ret konsa. Ou p ap janm ka atake pitit Bondye. W ap peye m sa kanmenm. W ap, gade, sèvitè, ou konn sa k genyen? Si w pa konvèti, w ap wè sa. W ap wè kisa Jezi ka fè pou ou. W ap peye m sa kanmenm. Epi gade, e fason w suye menm tande. Koute, ou tande sa, ou tande? Pa gen anyen, pa gen anyen m ap tande nan ou ankò. Qui est le roi des gloires? L'Éternel des armées. Voilà le roi des gloires. Ou dwe m tande. À l'Éternel la terre ce qu'elle renferme. Ou dwe m. Le monde et ce qu'il habite. Ou dwe m tande. Ou dwe m, se mwen, sèvitè. Nenpòt lè m rankontre ankò avè w, fò w aksepte Kris, tande. Jezi renmen w. Èske w konnen?